M te ka rete bay moun randevou non. On nèg vin di moun vin tann li la. Li poko janm ka vini toujou. Yo di w lè Ayisyen pa janm fiks. Se nou k pou met on tèm nan bagay sa. Men Jòj, kamyon an anfòm pou chabon, sa w wè. Li anfòm vrèman vre, men se nou k pou travay sou li. Li ka al an sapi tou, wi, wè li gen bon motè, plis de travay. Non, nou gen biznis nan men nou, wi. M pa t ap pran de travay. Kwè pa misye k ap vin la, Jòj? E pa li non. Dat w ap tann nèg la, li pa janm met pye la. Ah, monchè, Matyas, men de ti dam m t ap pale w la. M pa vle wè l, m pa vle wè l, li gon stil zizi. Tout tan, c'est quoi ça? Tout moun pa ta gen menm chwa, Matyas. Men m gen de twa bagay m anvi di l. Di m yo, monchè, w konnen kandida m ye, m fò nan ekriti, monchè. Di m, redaktè an chèf lè o parleman. Di m. M t ap di, ou s on woz. Wi. Se woz pou yo ta rele w. Non, se pa bon, se pa bon. M mèt al dèyè l pou ou, m pral dèyè l pou ou, m ap voye l pou ou tou pare. Ou pral defann mwen? M pral defann ou. Ah bon, ok, patwon. Au cour martial. Ok. Se sa, mon pote. Kòman w ye la? Ou pa vle mal? Bèl ti pitit. Se eleman sa, malfektè sa te rele Jòj. Li pa vle wè w menm. Li rele Jòj, li pa vle wè w. Li di wa si l te kapab, li t ap manje yon grenn sèl. Mwen, mwen di l non, l pa ka rayi ti pitit la. Ou sanble yon flè woz. Ou ta sipoze rele Woz. E sa m di l. Li pa vle wè w menm. Hein? Li pa vle wè m? Wi, m oblije vin di w sa la pou m moutre w kont li menm. Paske malfektè sa yo, fò w pa jwe avè yo. Men se Bondye ki te voye w la pou mwen? Wi, Bondye menm. Pa di w te konnen m ap tann ou la. Mwen menm si ou menm m ta pral regle avè l. M ta pral ba l monnen pyès li. Monnen w ka ba l monnen pyès li. M ap tann ou la. Kòm l pa vle wè m nan. A mwen ale non. Li malfektè li wi. Mwen t ale. An e sa l ye? Wi, malfektè li. Ebyen m pral demontre sa m peze. Yeah. Malfektè. Sa w di ti pitit lan la? M pa gen pwoblèm avè w. W ap peye m sa trè chè. Ok. Bon debara. Pa t ap pran de travay. Kwè pa misye k ap vin la, Jòj? E pa li non. Dat w ap tann nèg la, li pa janm met pye la. Ah, monchè. Matyas, men de ti dam m t ap pale w la. M pa vle wè l, m pa vle wè l, li gon stil zizi. Tout tan, c'est quoi ça? Tout moun pa ta gen menm chwa, Matyas. Men m gen de twa bagay m anvi di l. Di m yo, monchè, w konnen kandida m ye. M te rete bay moun randevou non. On nèg vin di moun vin tann li la. Li poko janm ka vini toujou. Yo di w lè Ayisyen pa janm fiks. Se nou k pou met on tèm nan bagay sa. Men Jòj, kamyon an anfòm pou chabon, sa w wè. Li anfòm vrèman vre, men se nou k pou travay sou li. Li ka al an sapi tou, wi, li gen bon motè, plis de travay. Non, nou gen biznis nan men nou, wi. Bon, flè woz, ou ta sipoze rele Woz. E sa m di l, li pa vle wè w menm. Hein? Li pa vle wè m? Wi, m oblije vin di w sa la pou m moutre w kont li menm, paske malfektè sa yo, fò w pa jwe avè yo. Men se Bondye ki te voye w la pou mwen? Wi, Bondye menm. Pa di w te konnen m ap tann ou la, mwen menm si mwen menm m ta pral regle avè l. M ta pral ba l monnen pyès li. Monnen w ka ba l monnen pyès li. M ap. Kòman w ye la? Ou pa vle mal? Bèl ti pitit. Se eleman sa, malfektè sa te rele Jòj. Li pa vle wè w menm. Li rele Jòj, li pa vle wè w. Li di wa si l te kapab, li t ap manje yon grenn sèl. Mwen, mwen di l non, l pa ka rayi ti pitit la. Ou se m fò nan ekriti, monchè. Di m redaktè an chèf lè o parleman. Di m. M t ap di, ou s on woz. Wi. Se woz pou yo ta rele w. Non, se pa bon, se pa bon. M mèt al dèyè l pou ou, m pral dèyè l pou ou, m ap voye l pou ou tou pare. Ou pral defann mwen? M pral defann ou. Ah bon, ok, patwon. Au cour martial. Ok. Se sa, mon pote.